Bonswa, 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 bonswa a tout fanatik Ti Tato 609 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 609. Se yon gran plezi pou nou la, pou nou prezan la, pou nou pote boul cho pou tiraj swa 23 avril 2024 la. Donk, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 609, se yon gran plezi pou nou, pou nou di w byenvini sou Ti Tato 609. Meyè fason pou rete konekte avèk nou se abòne epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè Facebook avèk YouTube ap voye notifikasyon bay chak grenn moun ki abòne avèk Ti Tato 609. Donk, maten an la fanatik yo, nou frape la nan 23 sèlman, epi nou pase rès tiraj yo blanch. Donk, e m panse sa son derespektan, derespektan total, ou konprann? Paske sa m ta atann m ta fè nan bwèt sa maten an la, so m wè m pa fè l, m deranje. Ou konprann? M deranje. Bwèt la kanpe nan yon fason la, semèn sa la, si m pa pran byen avè l, genlè se li k ap pran byen avè m. Ou konprann? Antouka fanatik yo, e nou menm ki ta renmen fè pati de VIP Ti Tato 609 la, nou kapab kontakte m nan nimewo sa, plus 1 809 205 70 83. Ok? Plus 1 809 205 70 83. Ok? Donk, m ap envite nou la tou fanatik yo, al telechaje aplikasyon Avantaj Pam zanmi m. Ou jwe la, ou touche la. Ak Avantaj Pam zanmi m, ou ka milyonè zanmi m. Ok? So, telechaje aplikasyon an, jwe pari spòtif, jwe lotri zanmi m, epi nou konn bagay la deja. Avantaj Pam, se avantaj pa nou li ye. Antouka, e ann ale fanatik yo, ann pase avèk vrè sijè videyo a. Aswè a la n ap kanpe avèk 2 grenn boul sèlman, pa plis. N ap kanpe avèk 2 grenn boul la. E konsa tou, nou kapab al vizyone afich maten an pou nou kapab pran boul pou nou fè koze. Paske afich maten an li still toujou gen pwobabilite sou li zanmi m. Donk, e bon, an kèlke sòt, m kapab di m ap vini avèk 3 grenn boul paske m ap vini avèk grenn boul pè sa ladan l. Ok? Men, an reyalite, m ap kanpe avèk, m ap kanpe avèk, m ap kanpe avèk, m ap kanpe avèk, e, m ap kanpe avèk 2 grenn boul. Premye grenn boul la, nou gen la ki se 34. Fanatik yo, ban m di nou yon bagay. Lè n ap gade videyo mezanmi, fòk nou like mezanmi. Gade, m ka kriye wi. Lè m gade m wè videyo a fè 3K views, 4K views, epi m wè se sèlman la ou wè 100 like, 90. Oh! Gade kòman moun yo chich pou like mesye. Ale la. Ann ale mezanmi. Lè n ap gade videyo mezanmi fòk nou like. Ok? Fòk nou like, m konnen nou pa moun ki chich pou like. Lè nou like, sa pa vle di ke n ap mouri. Non. Lè nou like, sa pa vle di ke n ap pòv. Non. Like. Like! Sa l te ye la? Like! Gade, wè, tout lè m ap di sa la, ou poko janm peze, ou poko janm peze ti pous la toujou. Ayayay. Antouka, bon bagay zanmi m, ann ale la zanmi m. Premye grenn boul nou la zanmi m se 34 zanmi m, paske la, otomatikman yo fin balanse avèk 23. Yo balanse avèk 93. E bon, e le pli souvan tou 24 konn pote l. Men, grenn bagay ki pi enpòtan, se ke yo balanse avèk 23, 12. Boul sa yo pa konn parèt pou 34 pa vini. 23, 12, si l te 21, 32, li te ka bay plis veye 43. Men la a, yo ba nou 01 ki rale 34, nou genyen 82 ki rale 34, nou genyen 71 ki rale 43. Se yon boul ki konplè. Nou klè sou sa la, se yon boul ki konplè. Ou konprann? Donk, sètadi, n ap veye la fanatik yo, veye la a, paske se yon boul la ki bèl anpil, men de la etan, m panse se yon boul nou kapab plis aksantye sou li la a. E, bon, a vrè di, nou kapab aksantye sou li nan jòdja, wi. Men, bon, e, nou kapab veye de grenn boul sa yo nan tou lè twa tiraj yo, de boul, mezanmi. Al dèyè la. Ann ale. N ap kenbe l pou tou lè twa tiraj yo. Ok? La, nou gen e dezyèm boul sa la, ki se yon boul la, nou kapab frape la nan Florida avèk New York. Men m ap gade yon bagay la nèg yo fè m maten an la, m pa fin twò konprann. Maten an la, se pou nèg yo te bay boul retounèl, mwen yo pa bay boul retounèl. Se pou yo te bay boul repete, mwen yo pa bay boul. Èske se sa m ap di a se vre? Wi, yo bay boul ritounèl. Yo bay 0, 1 ritounèl, yo pa bay boul repete. Se sa m te vle di, yo pa bay boul repete. Sa son on derespektan. Derespektan total, wi. Eh, fanatik yo, pandan m ap di nou sa la, papa. Nou gon boul ki rèd anpil la tou. Wi, nou gon boul ki rèd anpil la. Ban m vin avèk li nan maryaj pou nou. M ap vin avèk li nan maryaj pou nou. E dezyèm boul la, zanmi m, se 53. Ok, 53. Se yon boul nou kapab veye li la nan Florida avèk New York. Paske la, nou gen 20 ki rale 53, nou gen 01 ki rale 35 53, nou gen 12 tou ki rale 35 53. Bon, se boul menm fanmi avèk 71, paske otomatikman 17 plis 1 li bay 8, lè w gen 5 plis 3 li bay 8 tou. Nou gen 82 ki rale l, nou genyen tou 31 ki rale l, 23 rale l, 53, ba m tou di nou sa. Otomatikman nou jwenn fanmi 3 sa yo la se veye rès fanmi yo, paske fanmi 3 sa yo pa souvan mache kite lòt. E fanmi yo ye. Konprann se fanmi yo ye. Sa di la, nou genyen la, nou genyen e 20, otomatikman ou jwenn 03, e 23, 43, 53, 73, 93, pafwa konn bay yon ti 33 ladan l. Ou konprann? Se pou nou veye rès yo la. Donk, e 53 zanmi m se moun la veye e Florida avèk New York. So, la, nou gen grenn boul pè sa zanmi m pou nou pa neglije. Ande m wè nèg la fè yon jwèt avè l la zanmi m, m pa fin twò konprann non. 22 la zanmi m wè nèg yo pa vle bay li. Pa bliye, n ap fè loto 3 chif la nan Florida, loto 3 chif la sòti pwobab pou l sòti 153. Nan New York, li pwobab pou l sòti 135. Ok? Sonje ke m te di nou sa. Pa fè l, pa fè l sèlman nan Florida. Pandan m di nou li pwobab pou l sòti konsa nan Florida, fè l e vire l. Ok, vire l. Fè 153, 135. Nan Florida, fè l 135, 153 nan New York. Men jan m di nou an la, li sipoze tonbe 153 nan Florida, li ta sipoze tonbe 135 nan New York. Konsa m wè l. Se konsa m wè l ta sipoze parèt. M di nou jan m wè l la. Ok? Ann pase avèk majò ki tou loto 4 chif. Nou gen premyèman 22 ke n ap pran pa 14. Nou genyen 22 ke n ap pran pa 35. Nou genyen 96 ke n ap pran pa 53. Ok? 96 ke n ap pran pa 53. Nou genyen boul sa a ki se 84 ke n ap pran pa 34 la. Ok? Bon, nou kapab konstate nou va marye 53 34. Nou kapab marye 53 34 tou. Oubyen 53 43. Ok? Men afich la wi. Senp kòm bonjou zanmi m. Antouka, e pa bliye la zanmi m, ou menm ki ta renmen fè pati de VIP a, kontakte m nan nimewo sa, +1 809 205 70 83. Ok? So, al jwe bòlèt sa yo nan avantaj pa m zanmi m. Jwe bòlèt sa yo nan avantaj pa m. W ap fè koze, gade, w ap genyen la, w ap touche la. Kisa w te bezwen ankò? Hein? Ou gade, ou genyen la, Menm kote ou genyen an ou tou fè retrè a ou mete l sou kont mon cash ou konprann ala koze. Antouka fanatik yo anpil love pou nou zanmi m yo e babay n ap kwaze nan live rezilta talè konsa la epi pou nou vin rele bingo ou konprann.